Flash, flash, flash! SPRD News pote Flash News. Nan menm moman ke nouvèl la tonbe, nou pataje l ansanm avèk ou, e konsa ou va konnen tout sa k ap pase a chak jou an Repiblik Dominikèn. 4 desanm ki sot pase a, ex-prezidan Leonel Fernández deklare li inaseptab pou polis ayisyen antre sou teritwa dominiken an. Sekirite a souverènte peyi nou an pa ka konpwomèt nan fason sa. Prezidan Luis Abinader li te deklare yo ap sevè kont sa ki te pase a paske se yon pwovokasyon. Minis afè etranjè a Roberto Alvarez repete, li absoliman inaseptab e nou gen yon pwotestasyon kont sa ki te pase a. Chanselyè a asire ke sou lòd Prezidan Luis Abinader, yè li voye yon nòt diplomatik bay Repiblik Ayiti e prezante pozisyon ofisyèl konsènan sitiyasyon ki te rive nan La Vigia, nan zòn fwontyè Dajabón, kote polisye ayisyen yo te antre dimanch pase a epi atake machann yo. Nou pa rete non, men n ap tounen ankò. Konsa, ou va konnen tout sa ki pase an Repiblik Dominikèn pandan semèn nan. Pa bliye, like, kòmante e pataje videyo a. Konsa, fanmi an va grandi pi plis. SPRD News swete w Joyeux Noël et bonne année 2024.